Kamera, ki ta gen zam nan men yo, ki ta vin eseye vin fè dezòd, bon, mwen ta pezib. Donk, m p ap anpeche yo vini. Si yo vini, y ap jwenn afè. Ok? Men, èske ou gen enfòmasyon ki fè w konnen ke baz la pa egziste vre? Ah, e pa vre. Pa gen bagay konsa. Se fo e achi fo. Si baz la egziste, ke l fè yon premye aksyon. Si baz la egziste, ke l fè yon premye aksyon. Mwen pa pè anyen, pakè pa m nan prè, gen komisè Charles François, gen direktè lapolis Nip lan, gen SDPJ, gen udmo, e gen komisè Guy Mondelus. E gang pa ka vin nan vil la. Gen Anne Myriam Noiseau ki kanpe ak tout ekip li la, nou mèt fè m konfyans. Ok, moun Miragwàn mèt dòmi kè poze. Donk la nou anba fò, nou prè pou n atake nèg yo. Si efektivman vre, li ta egziste. Komisè, pandan w la, gen moun ki di konsa poukisa pakè a pa envite ansyen senatè Nenel Cassy pou li ka tande l sou dosye l la. Èske se pakè a ki pou envite l? Bon, ban m ba l, m pa gen twòp obligasyon pou m envite l. Dayè nèg sa yo se de asasen. E de nèg k ap chache m pou yo elimine m. Yon nèg k ap chache m pou m elimine m, men menm bagay ap chache l pou m arete l. Donk m p ap chache pèsonn pou m arete. Ok? Nèg la se sitwayen li ye, li ka vin la, vin fè politik li, vin fè sosyal. Men sachan ke se yon nèg k ap chache m pou l elimine m. Ok? Si n dwe konprann, n a konprann. CG, yè ou fè yon gwo operasyon nan zòn Kavayon. Ban nou yon ti detay sou operasyon sa a non. Tip sa a se yon nèg ki bay anpil pwoblèm anba a. Misye tiye yon bòf e yon pè adoptif li pou 100 000 dola ayisyen. Yo te livre misye 90 000 dola. Li te rete 10 000 dola ayisyen pou yo te ba li. Pou vi ke yo pa t ka ba li, misye tiye moun sa a. Donk, afè de, misye kase legliz katolik Bwalo a. Misye piye tout bagay nèt. E l ap bay kire legliz la presyon. Ok? E misye fè dèzaksyon anba a, se misye ki fè kontak ant Vilaj e Bèdimèl achte mariwana pot pou nèg yo. Donk, jodi a, misye tonbe, misye absan, misye pa la ankò. Ok, e fè m konfyans, misye gen plizyè lòt nèg ke misye ban nou, e nèg sa yo n ap mache pran yo, yo di kote de Kavayon. Nou pa pè nèg yo, n ap atake nèg yo a boulè wouj, e gran sid la, se simitye nèg yo, kote nèg yo ye n ap atake yo. Dènyèman, CG, nou te wè te mennen yon gwo operasyon di kote de Lèzanglè, nou t ap chèche yon sèten de Manno Vilaj de Dye. Wi, nou te gen enfòmasyon ke misye te anba, nou te debake lakay li, nou te jwenn bòfrè l, nou te jwenn matant li, nou te jwenn plizyè fanmi l anba, nou pa t arete yo. Men sof ke nou te pèkizisyone kay misye kote ke nou jwenn dè objè imateryèl li vòlè soti anndan vilaj. Men n ap kontinye chache misye a boude wouj, popilasyon anba, kote yo wè misye y ap rele m, m ap debake. Men pou kounya ou pa konnen okenn enfòmasyon de li? Non, m pa gen okenn enfòmasyon de li menm. Men sof ke popilasyon anba kontak li avèk li 24 sou 24, kote yo ye, e n ap mache pran yo. CG, nan dènye tan sa nou wè kapital la olye pou ta gen yon amelyorasyon ki pote, nou wè se plis tèritwa kontinye ap pèdi wi la. Bon, direktè lapolis la e ki pran responsablite l. Sof ke m konnen premye minis lan detèmine pou l mache nèg yo. E misye di nou kontinye frape, atake nèg yo a boulè wouj, pa ba nèg yo chans. Se sa l di. E lòt sa gen de la primati. Primati di atake. Sa kanpe a boulè wouj. Mèsi. Mèsi, mèsi papa. Mèsi. Kòman l ye? A pa nou papa. Kòman l ye? Anfòm cheri. Se pa Muscadin la, lè pa.